An nou klike sou s'abonner. Klik, w al sou ti klòch la. Apre sa, ou kapab jwenn tout videyo ke nou gen pou lage yo. Nou salye tout moun dans le nom de Jésus ou sou chaîne Assurance des Chrétiens, ou klike sou ti bagay wouj lan, ou wè l ki make s'abonner, ou ale sou ti klòch la, ou aktive. Lòske tout videyo swivi yo kapab vini, ou kapab jwenn li. Ann fè travay la mache, ann pataje l bay chak kretyen, chak moun ki kapab gen yon asirans sou tè a, lòske o dènyè jou lè Kris va vini, li kapab di, e moun sa yo te travay pou li, yo t ap tande pawòl li. Nou salye ou dans le nom de Jésus. Nou pote yon si bèl sòm pou nou ki se sòm 3, sòm de konba, sòm ki kapab konba lè ènmi an vin atake w, lè eprèv yo vini sou wout ou, nou kapab pran sòm sa a pou kapab sekouri nou menm kretyen. N ap li l pou ou, sòti nan premye vèsè a jis a 9 vèsè, le vèsè 9. Sòm 3, le premier verset, Psaume de David à l'occasion de sa fuite devant Absalom, son fils. Le verset 2, Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude s'élève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, Plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix, je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche, je m'endors, je me relève car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades des peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis. Tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Parole du Seigneur. Que la bénédiction de Dieu soit sur vous. Parole du Seigneur. Nou di Senyè mèsi pou gras li, amou enfiniman gran pou si bèl sòm sa ke l konfye nou lè maladi yo, lè traka yo, lè ènmi an vini sou chemen nou kapab dewobe nou. Nou pap sispann di Senyè a mèsi paske li merite sa. Nou menm kretyen k ap pèsevere, nou konnen nou gen yon ènmi ki se Satan k ap pèsekite nou jouska pa pòt di syèl. Menm jan Jezi li menm li te sou tè a, li te sou tè a te pèsekite tou pa ènmi sa. Men, li te genyen asirans nan Bondye Papa a ki gen tout pouvwa, li te gen fòs pou l sikonbe anba tout malediksyon, tout fot latè. E nou wè li te di li genyen pou li mouri. E mouri li te mouri, li te mouri pou peche nou yo kapab padone. E nou kapab wè lè li te sou tè a, e li te fè anpil gerizon, anpil moun ki te mouri yo te resisite, yo te gen lavi ankò. Se pa menm amou sa a ke Jezi te mouri sou lekwa di Kalvè. Nou pa gen pou n pè okenn ènmi, okenn e fòs ki kapab dewobe nou sou wout la, paske Lesentespri avèk nou, Lesentespri ap ede nou e l ap ba nou men pou nou rive kote nou gen pou nou rive a o dènye jou. Lè l kapab vin chèche nou, nou kapab ale avèk li. Nou konnen chemen an pa fasil menm jan dèfwa nou chante chemen an pa fasil. Non, chemen an pa fasil. Chemen an gen eprèv, li gen pikan, li gen gwo dlo, li genyen kalamite. Men si w kenbe la avèk asirans, w kapab rive kretyen. Nou wè tit nou ki se Asirans dè kretyen, ki asirans nou jodi a, nou menm k ap pèsevere e nan amou Kris la. E nou konnen chemen an, li vrèman etwat. Yon kretyen dwe gen yon asirans. Asirans ke o dènye jou, E lè Jezi li menm va vin chèche nou, li va di nou, wi, men plas ke li te prepare pou ou. Yon fotèy an lò, bagay ke ou pa t espere ke ou gen pou w jwenn. Ki asirans ou jodi a? Ou menm k ap travay pou Kris, ki asirans ou? Paske li di la nan Sòm 3 vèsè 2, Ou kriye, o Etènèl, que mes ennemis sont nombreux, qu'une multitude s'élève contre moi. Ou di l, Enmi yo anpil, yo anpil, dèfwa ou pa ka kontwole. E konbyen fwa enmi an atake w, konbyen fwa enmi an vle arete w, milote w, men Sòm 3 vèsè 2 a di sa, Ou kriye avèk Letènèl, ou di enmi an yo miltitid, ou pa ka kontwole konbyen nonb de ènmi e k ap pèsekite w menm kretyen. Non, lè w wè sa yo, ou kapab di, kriye nan pye Mèt la, kriye nan pye Letènèl, paske li se boukliye nou, li di l se bèje nou, l ap gade nou, nou se mouton nan bèjri li. Ann pa doute de ryen, ann pa gade dèyè, an nou pèsevere jouska. Nou kwè nou menm, nou se de plant ki nan jaden Bondye. Ann grandi pa lapriyè, ann grandi avèk de temwanyaj vivan, afen ke nou kapab plis ke venkè. Ann kriye laviktwa, ann kriye pwisans, paske nou chante dèfwa pwisans. Nou chante tout sòt de chan ki genyen de bagay ki vrèman enpòtan pou nou ta kenbe nan tèt nou. Men, nou pa mete nan tèt nou, nou pa memorize e de bagay sevè nan lavi nou. Wi, Jezi li menm, li la pou l gade nou, li la pou pran swen nou. Li la pou li gade nou, pou l pwoteje nou. Men fòk ou kapab rete nan pye li. Lakay Bondye genyen de bagay ekstraòdinè, bagay ke ou pa t espere. Ann pa chache de bagay pasajè sou latè senpleman. Ann chache pou n ini kè nou avèk le Dieu des aïeux, le Dieu d'Alpha, le Dieu l'Oméga. E l pale nan fen tan kapab gen de siy ki parèt nan syèl la pou fè konnen le retour de Christ. E l montre nou kote l ap pare pou nou an, se de bagay ke w pa janm wè sou latè. Kote w pa janm pile, kote w pa janm manyen. Men, ou gen pou w rejwi avèk Papa. Ki travay ou sou tè sa, ou menm ki kretyen, ki travay ou? Ou menm k ap pèsevere, ki travay ou sou tè sa? E Satan li menm ki se ènmi nou, li vini pou l kraze. Malgre nou ta gen bèl bagay nan vi nou pou Dye, li vini l kap kraze nou, ba nou gwo kout pye pou li dewobe nou sou wout la. Men Senyè a li menm konnen, li di nou se pitit li. Wi, nou se pitit li. L ap gade nou, l ap pwoteje nou. Men nou menm, nou dwe rete nan lapriyè. Nou dwe pèsevere nan lapriyè. Wi, nou dwe. Paske, kisa pou l di ankò dan le Sòm 3 vèsè 6? Li di, w ap pale a tèt ou la, wi. Je me couche, je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Letènèl se soutyen nou lè n ap dòmi, lè nou leve, lè nou aktivite, wan, lè n nan bèl chan. Wi, li la pou l pwoteje nou, li la pou l fleri nou, fè nou bèl, menm jan a flè sa ke n ap gad la. Ann kenbe la, moun mwen yo, ann rete nan chan, paske ou genyen pou di, men pou sa m t ap travay la. Sou tè a, anyen sou tè sa pa fasil. E sa k fè nou wè kounye a nou kòmanse andire sa k te ekri nan Bib la, paske li te di nan fen tan nou genyen pou nou wè dè epidemi, dè maladi e ke nou pa ka konprann. Nan menm optik sa, nou di yo rete la, nou di yo kenbe fèm nan le Senyè, afen ke ou pa pèdi kouwòn. Ke Bondye gade w, ke Bondye dirije w, ke Bondye kenbe w la sou wout sali a, nan wout etwat la e wout ki pa fasil la menm, afen ke ou kapab rive o bon pò. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, pa bliye abòne ak chanèl la e like e pataje l bay.